nan vi m depi m egziste. Li ban m parenn. M pa kwè w pral gate yon bagay konsa. E dayè yon bagay ki sakre, le mariage, c'est une bagay très sacré. Se pa maryaj vèbal sa. Yon bon maryaj, se de moun ki ini, de fanmi ki konekte, ki fè yon maryaj. Antouka marenn m byen kontan pitit, m sitèlman kontan ou pa tande se makomè, yon fiyòl yo banm, ou sitèlman sanble avè makomè m nan. Ann ale. Dakò cheri. M byen kontan. Ok. Sa vle di la ou ka pase wè m nenpòt lè w vle. M dakò wi jiskaprezan. Men pou jwenn yon moun nan lari, ou pa konn si l pa djab, si l pa yon kasèt kay. Li di m li teste l deja, li woule l, li voye l lòt bò jwenn timoun nan e senp. Jwenn li senp. Wi. Ou pa panse mèt paran pitit la k ap chache pitit la yo pa wè l? Yo k ap chache l kon yo vin jwenn ou se ou ki gentan mennen l legliz ou marye avè l. Yo fout pann ou. Yo fout ou, yo di se kadejak ou fè oswa kidnaping ou fè. Konprann? Kidnaping ou fè, ou fout kidnape l. Sa w tande a? Kòman pami pa jwenn ti tè, pa jwenn ti kay, pa jwenn tout sa l Talè, bon, yon kesyon m ap poze w kounye a menm. Sa w jije ki pa bon la kan pami ki fè w kanpe maryaj la? M pa di m, pa di m se pou kochon yo, okontrè ou di m li peye w ba 500 goud ou te ba li, li fout ou 500 goud li. M pa pran. Kite maryaj la! M pa pran. Anpi dayè madanm an pa mouri, ou pral kanpe maryaj la. Ban m non bagay, pa gen pwoblèm. M pa t konn si an pami te konn monte w pè kolo. Petèt, petèt ou menm, se pou kras manje. Ah non! Se pou kras manje, w ap, w ap, ou kanpe w ap regle papye pou an pami. Men se kòb, se kòb nan pòch mwen m sot regle, men m sot bay fè papye bay sa. Afè lèzòm, afè lèzòm se nan kè l li ye. Afè lèzòm se nan kè l li ye. Si m ta di w kòman maryaj la pral kanpe, w ay di konpè an pami sa, n a fè konplo pou nou tchwe m nan zòn nan. Bon mwen menm, desizyon, desizyon pa m nan nan kè m. M pa la pou m touye moun. M pa la. Pè Kolo! Si w gon bagay avèk Anpami, di w gon bagay avè l. Ou konnen maryaj se yon bagay ki trè santi bon. Okontrè se ou menm ki ta bat bravo pou Anpami, ki ta di Anpami pral marye, li leve vwa l nou nan zòn nan, nan zòn nan men menm fanm ou pa gen, menm fanm pa kwè w konnen. A ki moun l ap al marye a? A madanm ni m pa byen konnen, madan Anpami. Bon, tankou ki fanm sa k vin nan zòn nan la? Gade yon manm pou l ta ye! Anpami se vòlè kochon l ye! Vòlè kochon pa ka gen fanm sa a! Se mwen pou l ta ye, bon mwen m wè m poze, m poze, m ba, m kite tifi a. M kite tifi a, m ba, m ba. A men la move pa, kabrit trennen bèf. Bondye bay chak moun santiman yo, se anpami san lala avè. Men mwen menm tou te gen zye sou ti pitit la. Anfen se anpami l vle, kite l al jwenn anpami l. Oke? Si l bon pou anpami, li ka pran l. Pou nèg ap vòlè kochon, pou nèg se vòlè l ye nan yon zòn, kounya a ou menm ki kanpe, w ap al regle bagay papye pou maye vòlè. Enben se, ou pral rele m lajistis, m se parenn vòlè. Ou poko janm konn sa. Bon, yon demwazèl la, m eseye mande l mwen. M eseye mande l mwen pase. Alò, e ta chòk mwen m ta jwenn li. Bonswa demwazèl. Bonswa. E jodi a fè m 3 jou deyò, m gen yon sè m ki pèdi, m ap chache l. E m t ap mande w enfòmasyon si w pa ka pèsi l pou mwen. Kouman sè w la rele? E Ti Matoun. Ti Matoun? Wi. Ou fè 3 jou w ap mache dèyè l? 3 jou, wi. Jan m wè w la w ka mache? O, mache m ap mache dèyè li. Bon, m di w m fè 3 jou. M pa konn moun konsa bò isi a, non. Jan m wè w la, ou gen mennaj? Bon, se pa sa m, se pa sa m ap chache, paske se sè a m bezwen jwenn, se li m ap chache. Gran sè w oubyen ti sè w? Gran sè, e ti sè m wi. Ti sè w? Wi. Bon, m pa konn anyen bò isi an vrèman non. M panse si w monte pi devan la, ou ka jwenn nenpòt moun mande. Bon, gon granmoun ki rele Malpougra, m pa konn si w jwenn li, mande li. Paske m pa konn anyen, m pa konn bò isi a. Enben oke, mèsi wi. Pase bòn jounen. Ou poko konn ni ou, ni anpami, si nou pap mare. Sa k fè sa? Pa maryaj mwen pral fè. Ey, m se parenn, ou pral mete m kòm parenn vòlè. Non, men sa. M pa konnen anpami te vòlè kochon pou ou, m konnen ti bagay la te pale. Okontrè, nou ta met tèt nou ansanm pou nou regle. Pè Kolo. Pè Kolo kite mal tande Pè Kolo. Ann gade kilè nonm nan marye. E zanmi m ou ye Pè Kolo kilè nonm nan marye. Yo ka di e pou gwo kè nou ye Pè Kolo. Se pa. Yo pral di se paske nou pa gen anfòm nou menm. Oke, men kite nonm nan fè sa l vle. Pa gen pwoblèm. Si l bon pou li, l a wè l. Men sèl sa mwen te pale avè l, m di, lè w prete avè, lè w prete nan men moun nan, pou l remèt moun nan afè l. Pou Bondye ka bat bravo nan bay li. Ok. Ou wè, se yon bon moun ou ye, Pè Kolo, kite sa, Pè Kolo. Enben, m ap tann maryaj la. Antoulèka, Pè Kolo, mwen envite w kòm anonsez, tande. Anonsez? M gen kèk zonbi, non vin atake m la. M gen lè pou kèk zonbi vin atake m. Fò m gade l byen kote l prale. Jodi a fè m 3 jou deyò depi m ap mache chache ti matoun. M koumanse santi m bouke, m pa kapab ankò. M pa konn si sè a e pèdi l pèdi, oswa si e dyab ki pran l, m pa ka konnen non. M pa ka konnen, m kòmanse santi m depasyante kò m, m di sè m, m pa konn sa k pase l, m oblije m ap mache pou m gade si m a jwenn li. Sè! Kòman nou ye, kòman nou ye? Nou nan lakou a la? Nou poze n ap gade w. Ok, ok. Zanmi m sa gen la patnè m sa gen la. Ki koze yo menm? Monchè e depi avanyè m deyò la menm m gen 3 jou deyò. 3 jou deyò? Sa w genyen? 3 jou deyò m ap mache. M gon sè m ki pèdi patnè m depi avanyè m ap mache dèyè l. Pèdi? Wi. Kòman l fè pèdi a? Monchè se pandan ke nou leve an maten konsa nou pa wè l nou pa janm wè l. 3 jou jodi a fè m depi m ap chache l. Kijan l rele menm? Kijan l rele? Li rele Ti Matoun. Ti Matoun? Wi, Ti Matoun. Jous anba lasous m soti la. Kote? Mwen mache. Anpil wi menm. Tèlman m ap mache chèche l. M pa ka jwenn li epi manman m kòd mare senti, papa m kòd mare senti. Se sa k fè m met pye m deyò la. Petèt on moun m ta jwenn ki ta M pa konn moun sa menm non. Ti Matoun. M pa konn moun sa. Enben oke zanmi m, enben e sa. Sa m. Mande pi devan pou wè men si w pa jwenn yon moun ki rekonèt li, ki nan mwen pa rekonèt li. Enben pa gen pwoblèm zanmi m, m ap mache toujou. Paske m pa konn kilè m ka rantre lakay mwen konsa papa. Hey, zanmi. Yon moun konsa mezanmi rete ap mache 3 jou ap chache yon lòt. Bon sa k dwe pase lòt la menm? Yon peyi pa bon konsa mesye pou rete ou fè tout tan sa pa wè yon moun. M pa nan rans avè nou bò isi a mwen. Oh! Bèl nègès! Oh, sa fè lontan wi. Eh, nou la, nou la, ban m pase, ban m pase. Eh, ki mirak isit la? Ah, konnen m poze m. Eh. La, w ap jwi vakans la. Ah, bèl frechè. Kòman moun yo ye? Mwen la wi. N ap lite? Chita non, chita. Eh wi. Eh! Kòman w ye manman pa m? Mwen la wi. An palan de sa, ou pa kwaze ak yon ti tonton w? M te voye l fè isi, m wè lè l sòti. Ou pa kwaze avè l? Ah non. Se ti bagay tou kout, m pa wè kèk zonbi non. M wè l mande m pou yon sèten de ti matoun, m pa konn kiyès ki ti matoun nan, ou konnen l? Oh! Li ba nou pou ti matoun? Yon ti bagay tankou yon zonbi, menm menm pè l, menm lè l rive sou mwen la, m pè l. Ah men ti bagay, oh tankou yon zonbi? Bagay la kout, m pa wè a kisa l sanble, m oblije pale avè l, yo di konnen nan lavi pa sipoze refize moun. Piga ti matoun sa gen denmon sou li non. Ou di m yon ti bagay konsa konsa. Kiyès ti matoun nan menm? On m a gentan esplike w li. On madan kòlèg mwen. Men m wè m kriye ti gason an ale. Kòm e vakans ou ou vin pase ou pa tèlman konn moun isi a, ou pa t gentan konn Anpami. Anpami? M pa konnen, e ou m te plis alèz avè bò isi a, m pa. Se lakay Anpami ti matoun nan ye, okontrè yo gen pou marye, e li menm li pa gen lè savwa pou l fè sa, pou l anonse moun nan maryaj li non. Se mwen menm k ap monte desann pou li wi. Enben, sa k enpòtan an la, ti tonton ap prede m ap mache anpil, li di l fè 3 jou ap mache dèyè ti matoun nan pou l jwenn e mande ti sè l li ye. Rete! Ti sè. Ti sè w. Li gen fanmi. Kòmsi ti tonton wotè sa ki gran frè ti matoun. Kòman si l gen fanmi an? Men m panse kèk moun lage yo jwenn. Sa w ap di konsa? Bagay sa m pa bezwen konn bagay sa. Bagay sa bagay m bagay demafidem ki nan tèt mwen la bagay sa m pa bezwen konnen. An w nan demafidem sa toujou menm? Kòman sa? Demafidem sa fè w fou wi. Ay, fout. Kote la zanmi? Vini zanmi. On pale m bezwen pale avè w. Mèt vini. On moun ou ye? Wi. Mezanmi. M sezi wi. Konnen fò n pale zanmi. Mèt vini. Pa fòt mwen non si w wè m e bagay. Pale non. Non mwen pa tan nan dòmi vrèman. Mèt pale. Bòs mwen, son pwoblèm mwen gen. Jodi a fè m 3 jou depi m ap mache, m deyò. M soti jous anba lasous. M gen yon sè m ki rele Ti Matoun ki pèdi, m ap chache l, m pa janm ka jwenn li. Kounya la, manman m, kòd nan senti, papa m, kòd nan ren. Kounya la, se mache m ap mache, m pa janm ka jwenn li. Jodi a fè m 3 jou m nan lari, m poko janm ka jwenn li. Kounya la, m pase la, si w konn kèk enfòmasyon ou ka ban mwen, bòs mwen. Ase m ta renmen w ban m yon ti enfòmasyon. Se bò isi a yo di w moun w ap chache a ye? Bon, yo pa di m ni bò isi a menm non, men pandan m jwenn ou la, m mande w yon ti enfòmasyon paske m pa konn kote l ye mwen menm. Se manman w ki fè w? Wi. Oh, men manman w fè peche. Mezanmi, ou genlè ou mache anpil, ou swe mò swe. Anpil. Jodi a fè m 3 jou depi m nan lari. Mezanmi, sa w manje, sa w bwè? Bon, ou konnen bòs mwen, senpleman, nouvèl bagay sa tèlman pote m ale, m pa sou manje, m pa sou bwè, ase senpleman se mache m ap mache. Kòman w di moun nan rele? Ti Matoun. Adje Bondye. Y ap fè m fou, ba Dema fini m nan tèt mwen la. Fò m fini avè Dema fini m, fò m fini avè l. Fò w fini avè l, poukisa w pa fini avè m tou? Non, m pa, non, ba, ou wè dosye m a Dema fini m nan, on bagay apa l ye. M dakò, mete m nan dosye sa mwen menm. M pa nan dosye sa, li fè derespektan avè m, Dema fini m. Dema fini m nan? Ah, men m di sa, m di w fò w konn nimewo pye w. Ah, gen de jèn gason deyò a, frekan yo ye deyò a wi. Se frekan yo ye. Men fò m kwaze a Miriam sa kanmenm, ni Dema fini fò m kwaze avè yo tou. Ki Miriam? E pa tifi, e pa. Ou konnen l byen, ou konnen l. Sa w gen avè l? Sa m gen avè l? E sè m li ye wi. Sè w? Nou tou de a. L ap fè m ri, hein? Nou tou de a Dema fidem. Ah bon? Enhen, kote k gen chenn pa gen kou. E gad la, se ou ta di m se matlòt ou.